Wè, lè ou bay machin ou nan garaj pou yo fè mentnans nan machin ou, men ni. Yo dwe mete yon papye. Kèlkeswa tapi l te ka ye a, yo ka mete papye gazèt tou, ok, nan machin nan. Sètadi, lòske mekanisyen k ap monte machin nan, si tout fwa pye l ta gen lwil, li ta gen grès pou l pa sal anndan machin ou, ok. An menm tan tou, sou chèz la, yo dwe mete yon tapi, ok. Yo dwe mete yon tapi, yon plastik, ok, ki pou, si tout fwa pantalon mekanisyen an sal, pou l pa sal machin ou. Lòt bagay tou, nan volan an, ok, yo dwe mete, wè, yon tapi nan volan an, pou pa sal volan machin ou an. Dakò? Se trè enpòtan. Lòt bagay tou, nan sa, ok, yo dwe mete yon tapi ladan l tou. Paske gen mekanisyen ki travay san gan, men yo sal, yo pa genyen likid de, ay, mo a prèske vin an espanyòl, wi. Anti-grès pou yo lave men yo, ok. Yo sal machin moun nan, menm kawotchou. Pwochènman, m ap montre nou kòman pou nou mete kawotchou, ki panye pou nou itilize lè n al nan garaj pou lè nou bay machin nou nan mentnans pou yo pa pwonmennen, yo remèt ou jant lan krabinen, kraze, plen graj ladan l. M ap eseye, m ap montre nou tout, m ap ouvè zye nou pou nou kapab byen trete machin nou. Nou wè? Byen trete. Si men m ta sal la, ok. Kidonk, m ap manyen sa la, l p ap sal. À bon entendeur, salut.